pran swen mouton Bondye yo. Kèlkeswa jan van an move, ou pa ka kite bato a pou ale. Kèlkeswa jan bagay yo difisil, ou pa ka bat zèl ou non pou al nan Biden. Kèlkeswa jan bagay la difisil, ou pa ka al Chili, ou pa ka al Meksik. Ou bezwen kanpe la, paske yo te ba w gade mouton yo. Yo te ba w gade mouton yo. Si gen yon moun ki pou ale, pastè an dènye. Lè bato a ap koule. Ebyen, lè mèt la di w mèt soti kounya la w a soti. Bondye beni w legliz se sa. M t ap gade yon fim ki rele Titanic, m pa t konnen, m pa konnen si nou te rive imajine oubyen si nou te rive obsève sa. Gen kèk òm yo te peye yo pou yo jwe mizik nan bato a. Bato a ap koule, nèg yo la ap jwe. Bato a ap koule, nèg yo la ap jwe. Paske yo peye yo pou yo jwe. Moun ap chape poul yo, yo menm yo pa ka chape poul yo. Yo la ap jwe. Pastè a se konsa w ye. Malgre w wè van, malgre w wè dlo, malgre w wè moun ap kite peyi a, malgre w wè moun ap vole ale, bat zèl yo, ou pa ka ale. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si w ale, ou se yon mèsenè. Si w bat zèl ou, Bondye di w se yon mèsenè. Aswè a ou bezwen konn sa. Ou pa bezwen pè, van ap toujou soufle. Lesenyè konnen van ap soufle. Lesenyè konnen moman yo ap difisil, se vre. Men ou bezwen gen sa nan men w. Se paske pa ou k met tèt ou la. Se Bondye k rele w. E piske l rele w, ou nan pla men l. E ou pa bezwen pè, l pa kite w pou kont ou. L ap mache avè w. Il est celui qui marche au milieu des sept chandeliers d'or. Aswè a, frè m, sè m yo, kèlkeswa jan bagay yo, ou pa bezwen pè, men pèsevere dans la charité. Ou pa bezwen ebranle, men pèsevere dans l'amour. Ou pa bezwen ebranle, men mache dèyè Kris, paske Kris kapab avanse avèk nou. Batay la se pou nou, viktwa a se pou nou. Menm jan apot Pòl te di yon jou, J'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi. Nou bezwen de kretyen ki kapab di sa. Lè lè a rive pou n ale, lè jou, lè moman an, lè sonè, lè sonè, lè klòch la sone pou kite tè sa, pou kite pèsòn ki di, wi, m te pase yon bon vwayaj sou latè, m te konbat le bon combat de la foi, et désormais, couronne de justice la rezève pou mwen. Nou tout ki la yon jou, nou gen pou nou wè le Seigneur dans la gloire. Nou tout Bondye rele, nou gen pou nou wè Jezi Kris dans la gloire. Men li enpòtan, li nesesè pou n pèsevere nan lanmou sa a ke Kris pataje avèk nou an. Kris achte nou avèk yon gran pri. Kris bay lavi l pou nou menm, afin ke nou kapab viv ansanm avèk li dans la gloire. Nou kapab wè l yon jou fas a fas. Aswè a, rete fèm nan Bondye, pèsevere dans la charité. Renmen frè w, renmen sè w, apresye lidè ki bò kote yo, travay avèk lidè ke Bondye mete bò kote nou, nou va wè la gloire de Dieu. Si jodi a nou pa ta wè l ankò, men nou kwè o non de Jezi, n ap va wè nan syèl la. Que Dieu vous bénisse.